N ap di yon gwo bonjou, bonswa avèk tout moun ki ap gade ti videyo sa. E depandaman de ki kote ke w ap gade videyo sa. Objektif videyo sa se pou nou kapab pote yon ti kout men avèk kominote nou. Si w se yon moun ki te apwouve nan pwogram Biden, ki deja isit la Ozetazini, apre w fin gen papye travay ou, pwochèn etap lan se ou pral bezwen pou kapab travay. E si toutfwa ke w potko vrèman gen yon nivo nan lang anglèz lan, genyen de travay ki byen espesifik ki kapab ede w pou jwenn travay trè rapid e ki p ap egzije w yon nivo anglè ki twò avanse. Pami lèkèl nou genyen Amazon, nou genyen Walmart, gen BJ's, genyen tant d'autres ankò. E men n ap pran ti egzanp la aswè a pou Amazon. Si toutfwa, Amazon se youn nan konpayi aktyèlman la ki ou kapab jwenn travay bokou pli rapid e ki pa mande w yon nivo anglè ki avanse. E pou kapab jwenn yon djòb Amazon byen rapid, ou kapab ale sou Google, kote ke w ap ekri Amazon job offer. Ok? Amazon job offer. Lè w fin tape Amazon job offer, w ap glise desann, ou prale sou link ki se Amazon Job Opportunities and Roles. Ou klike sou li. La, ou deja wè ke ou deja sou paj Amazon nan, kote ki make Job Overview. W ap glise desann jiskanba. Ok, kote ke ou pral klike sou Search All Jobs. Lè w klike sou li kounya la, ou pral gen pou kapab wè li ba w plizyè opsyon la. Gen Job Opportunities, Why Choose Amazon, Unique Opportunities, Getting Started. Ou kapab mete nan ki depatman ke w vle travay, men le pli souvan pou moun ki poko vrèman gen yon nivo anglè ki avanse, e pòs ki bokou pli rapid lan se warehouse. Ok, kote ke ou pral gen pou kapab jere kesyon pwodui Amazon yo pou kliyan yo. E la, ou wè la, gen kote ou antre zip code lan. Ok? Si toutfwa w ap viv nan yon town, nan yon vil, ou bezwen konnen zip code vil ke w ap viv lan. Ok? Tankou pa egzanp, nou gen zip code sa ki se nan Ohio. Ok? Vil sa rele Rossford. Zip code lan se 43 460. Otomatikman ke w antre zip code lan la, l ap ba ou Amazon ki nan antouraj lan. Men gen lòt bagay ou kapab fè, ou kapab ale nan Add Filter. Ok, kote ke l ba w posiblite pou w kapab seleksyone nan ki distans ke ou vle al travay lan. Èske ou vle jwenn travay lan nan 3 miles? Ok, 3 miles se yon inite de mezi isit Ozetazini, se kòmsi w t ap di kilomèt. Ok, èske se nan distans 3 miles ou vle jwenn travay lan? Èske se 10 miles? Èske se 15 miles? 20 miles ou 30 miles? Ok, 30 miles, an nou kite l sou 30 miles paske si toutfwa w mete l distans lan twò kout, li gen dwa redwi posiblite pou kapab jwenn travay Amazon ki pi pre w k ap pran moun. Answit, la yo mande w konbyen è de tan ke ou ta swete travay, de 0 a 40 èdtan. Nou mete l sou 40, ki se maksimòm nan, pou yon moun ki gen yon job full time. Ok? Answit, pou schedule, yo mande èske se early morning, ki se maten bonè, oudimwens èske w vle travay daytime, ki se au cours de la journée, evening, ki se lannwit, n ap seleksyone tout nèt. Gen night, si w vle fè night, si w vle travay lannwit, weekday, si w vle travay nan jou semèn nan sèlman, e si w vle travay nan weekend tou, ok? So nou seleksyone tout paske n ap chèche travay, nou mete tout opsyon yo nèt. Ok? So lè nou fin antre zip code lan la, nou wè ke li ban nou yon Amazon ki nan Rossford nan Ohio. Ok, ki se yon fulfillment center, yon warehouse associate. Ok, lè w rive nan etap sa, w ap gen pou kapab klike sou li. Ok, lè w klike sou li kounye a, li di w ke se yon full time job ke li ye, men li sezonal. Sezonal vle di ke Se yon djòb ke w ap jwenn, men ou poko yon regilye anplwaye. Sa vle di ke ou poko vrèman anplwaye. Se, kòman n te ka di tèm sa an Ayiti? Se kòmsi se yon kontra, ok? Li kapab pou yon dire de tan, epi answit, apre dire de tan, yo pral kapab anplwaye w. E salè de baz lan pou djòb sa, se 18 dola. Y ap kòmanse a 18 dola. 18 dola pou yon moun ki fèk ap kòmanse travay isit, se pa mal, ok? Amazon pa twò mal peye. Epi yo tou ba ou adrès travay lan la ki se 27400 Crossway Parkway, Rossford, Ohio. Ok? So now kisa w fè, ou wè l make work shift. Ou klike la, kote ke ou pral seleksyone ki shift ke ou vle chwazi. Yo gen plizyè shift, yo gen yon shift kote ke w ap travay dimanch, lendi, madi, mèkredi. W ap travay de 6 è di swa pou 4 è 30. Si w vle seleksyone, si se nan lè sa, nan jou sa ou vle travay nan lè sa, ou seleksyone l. Yo gen lòt shift toujou ki se dimanch, lendi, madi, mèkredi. Ok, yo gen dimanch, mèkredi. W ap gade tout shift ke yo gen disponib lan. Ok, pou kapab chwazi ki shift ke ou vle. N ap seleksyone shift sa. Ok, nou pral la shift sa, seleksyone l. La, li di ke ou seleksyone l. Otomatikman ke ou rive nan etap sa, yo tou di w men ki lè w ap kòmanse travay. Ok, tankou jodi an la, nou se nou 13 desanm. Ok, yo gentan di w ke w ap kòmanse travay 2 janvye 2024. Ou wè kòman yo mete dat la an anglè, se ane a anvan, mwa an dezyèm, epi jou an twazyèm. Se 2 janvye 2024. Ok, ou seleksyone chif lan, answit ou fè apply. Ou klike sou apply. Lè w klike sou apply, kounye a l di w ke your journey to begin at an Amazon Associate start here. Sa vle di ke ou deja kòmanse pwosès pou kapab kòmanse travay Amazon li la. Ou fè next. Ok. Answit, kounye a w antre email ou. E kòm etan done ke ou potko gen yon account avèk Amazon, ou pral bezwen kreye yon account. Ou prale la, w klike sou sign up. Ok, ou mete prenon, first name nan se prenon. E, n ap mete yon egzanp, nou mete specimen. Ok. Last name nan li menm, se li menm ki non de fanmi lan. Nou mete tès. Ok. Preferred first name. Èske ou gen yon non ki prefere konn ba ou? Bon, le pli souvan ou kite sa, ou kite sa vid. Preferred last name, ou kite l vid. Answit, pou email ou, ou antre email ou. La, paske w ap kreye account lan. Nou mete specimen.test24@gmail.com. Mwen mete email sa, se paske se yon egzanp m ap pran avè nou. But nou menm lè n ap kreye l, n ap mete email pa nou. Se pa email sa n ap mete. Epi, yo mande w pou re-antre email la ankò. Pou re-antre email la pou kapab konfime l. specimen.test24@gmail.com. Epi, yo mande w pou kapab mete nimewo telefòn ou. Pou aplike pou travay isit Ozetazini, fò w gen yon nimewo telefòn. Ou konnen ke lè w vini, ou pako ka pran telefòn sou non w, paske ou poko gen sosyal, men ou kapab toujou gen yon fanmi, yon zanmi ki pran yon liy pou ou, ok? Nou mete nimewo telefòn nan la kounya la. Ann di ke yon egzanp m ap mete, ok. Ok, mete yon nimewo. Ok, beng. Ou fin mete nimewo la kounya. Yo mande w ki lang prefere, ki lang ke w vle chwazi pou yo kominike avè w. E anglè ou espanyòl. Nou mete, nou pran anglè. Ok, answit yo mande w pou kapab kreye yon PIN. Yon PIN de 6 karaktè. E w ap kreye PIN ou, ou kapab ba li 6, ou ka mete 6 chif. Ok, m ap fè l avèk 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok. Nou mete PIN nan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou pa oblije mete 1, 2, 3, 4, 5, 6 lan. Ou ka mete PIN ke ou vle. Answit, nou fè kontinye. La, li di m ke nimewo a gen yon pwoblèm. This numero is already registered. Ok, nimewo sa deja anrejistre sou sistèm nan. M pral oblije mete yon lòt nimewo. M gade m wè si l ap pase avèk 0, 0, 0. Ok. Anba la, mete 0, 0, 0. Petèt li gentan pa vle pran l. N ap eseye avè l pou n wè sa l ban nou. Ok. N ap eseye pou n wè sa l ban nou, ok. 0. E m pa kwè l ap pase non, konsa n ap eseye. Ok. Fè kontinye. Non. Li pa pase avè l, se yon nimewo ki valid pou nou mete. Yo di n ke nimewo sa pa valid. Ok, nan ka sa. Mete yon lòt nimewo. 74 280 50 60. Ok. M chwazi yon nimewo konsa. 280 50 60. Ok. M fè kontinye. Ok. So kounye a l di m ke pin mwen an pa bon. Oh, ok. So, nou pa ka mete chif lan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, ann mete 22, 33, 44. Ok. 22, 33, 44. Ok, so kounya nou pase etap sa kote ke nou mete nimewo an. So kounya la li mande nou pou nou kapab verifye email la. Email ke w te mete an fòk se yon email ke w gen aksè ansanm avè l. Paske yo gen yon kòd yo pral voye pou ou sou email sa pou w kapab konfime email la. So ou prale sou email ou kounya, kote ke ou pral verifye pou wè èske ou resevwa email sa. Ok. M ap verifye pou m wè si m jwenn email lan deja. Ok. Efektivman, m jwenn nimewo an. M jwenn email lan kote ke li gen yon nimewo ladan l. M ap antre nimewo an kounya. Ki se 03 76 68. La m verifye, li di m ok, your email has been verified. Fè kontinye. Kounya, y ap mande m pou m verifye nimewo an. Bon, m pral bloke la paske nimewo sa, se pa yon nimewo ke m genyen, but ou menm si ke se nimewo pa w ou mete, yo tyen asire fòk yo verifye nimewo an. M ka m fè skip mobile number verification pou kounya. Ok, m kontinye san m pa verifye nimewo an. But ou menm lè w ap fè l, make sure ke w verifye nimewo an paske se sou nimewo sa yo pral fè aplikasyon an pou ou. Yo di w ke pou w kapab aplike pou job sa, fòk ou konfime ke ou genyen at least 18 an. Pou travay isit Ozetazini, fòk omwen ou gen 18 an. Ok, e fòk ou kapab fè sa yo rele drug test. Drug test lan, se yon verifikasyon yo pral fè pou ou, pou yo wè èske ou pa yon moun ki konn pran dwòg. Bon, yo tyen aske yo fè sa pou ou isit, tout travay isit, fòk ou aksepte pou kapab fè drug test lan. Ok, answit ou fè create application. Ok. Nou fè create application, se kounye a la ou pral mansyone èske si w se yon gason mete male, si w se yon fi ou mete female. Ou ka chwazi pa idantifye sèks ou tou, li pa yon pwoblèm. Ok, nou mete male. Answit, yo mande w èske ou se yon, pou bay background etnik ou. Ok, ki ras ou, èske w se yon moun ki se yon Hispanic oubyen Latino. Ok, ou di non, ou pa Hispanic, ou pa Latino. Ok. Ou chwazi, se, bon, le plus souvent, Ayisyen se, yo itilize se Black African American. Ok, nou seleksyone Black African American. Answit, nou fè next. Ok, so kounye a yo mande w pou kapab, yo mande w èske w se yon veteran. Veteran se kisa l ye? Se moun ki te pase nan lame. Ok, ou pa t pase nan lame, ou di non. Ok, èske madanm ou oubyen mari w se yon militè? Ok, nou di non. Epi nou kontinye. Èske ou panse ke youn nan kategori sa yo ke yo bay la, yon moun ki gen, ki yon veteran ki disable, sa vle di yon veteran ki gen yon andikap, ok, e yon veteran ki apèn separe avèk konjwen li, ok, oubyen ou se yon active duty, èske ou lan lame, èske ou lan bagay sa yo, nou pa nan tout sa yo, nou just di ke non, bagay sa yo pa gen rapò ansanm avèk nou, answit nou fè next. N ap kontinye kote ke ou pral fè self identification of disability. Yo bezwen konnen èske w se yon moun ki pa andikape, èske w ap kapab fè travay la, ok? Se pa ke si w andikape ou p ap ka fè travay la non, men yo vle, yo tyen aske yo konn sa. Ok, ou di ke ou kapab chwazi pa reponn sa tou, ou kapab pa di si w andikape ou pa. Men si w pa gen andikap, ou just di ke no, I don't have a disability or have had one in the past. Answit, ou fè submit. Ok? Lè w fin submit enfòmasyon sa yo la kounya, yo di w well done. Well done so far specimen. Sa vle di ke ou byen fè aplikasyon w lan. Kounya la yo tou di w ke w ap kòmanse travay le 2 janvye 2024. Chif ou te chwazi an se dimanch, lendi, madi, mèkredi, 6 è PM pou 4 è di maten. Ok? Epi ke w ap gen training nan dat k ap 2 janvye a 6 è apremidi pou 3 è di maten. Yo tou di w ke y ap peye w 18 dola lè, w ap travay 40 èdtan pa semèn, men ou se yon sezonal. Sa vle di ke apre yon nonb de tan, ou pral gen pou w kapab aplike pou w ka vin yon anplwaye regilye. Yo tou ba w adrès travay lan, lang yo sipòte an se anglè. I mean, yo mete anglè, men lè w ap travay nan warehouse, ou pa oblije gen yon nivo anglè ki twò avanse. Pou nou menm ki fèk vini nan Biden, ki pa vrèman pale anglè, m panse se yon trè bòn opòtinite pou nou kapab jwenn travay byen rapid. E m espere answit ou klik, ou ale anba, ou ale sou accept offer letter. Ok, la ou aksepte offer letter an. Kounye a la ou gen ekip lòt bagay ke ou pral fè pou kapab kontinye pwosesis lan, pou fè background check e pou ale nan randevou, tou sa. E m espere ti videyo sa li te itil nou. E m panse ke se yon opòtinite pou ou menm k ap chache travay ki poko ka jwenn travay, ou kapab verifye pou wè. E Amazon se youn nan konpayi ki pèmèt ke moun ki pa gen nivo anglè ki trè avanse gen posiblite pou kapab travay byen rapid. Merci beaucoup les amis. Ciao ciao, à la prochaine.